Bonswa, nouvèl videyo nou gen sou chanèl la jodi an ki se kòman pou rekipere foto ak videyo ke ou te genyen sou telefòn ou ki te trè enpòtan ki siprime. Ok, tande byen. Pa egzanp, si ou te gen yon foto ki siprime sou telefòn ou, ou te siprime l, osinon ou te siprime l pa erè, yon videyo tou, nou pral montre w nòmalman kòman pou rekipere yo. Pou fè sa, w ap bezwen ale sou Play Store, nou p ap fè videyo a twò long. Lè w rive sou Play Store, nan ba de rechèch lan, w ap tape, pa egzanp, Play Store. Lè w rive, w ap tape rekipere. Foto siprime. Ok. Epi w ap tape dwèt ou sou li. Epi w ap pivote ekran anlè konsa, ou prale la. Nan men aplikasyon an. Epi w ap prale kote ki di enstale. Pou kapab enstale aplikasyon an sou telefòn ou. E n ap pran yon ti pasyans. Lè aplikasyon an li menm li fin enstale, ou prale pou kapab ouvri l. N ap pran pasyans. Aplikasyon ap prezante konsa sou ekran telefòn nan. Ou prale la pou kapab retire anons sa. Epi nan entèfas sa y ap mande w sou ki lang ke ou vle pou aplikasyon an ye sou telefòn ou. Ok, pa egzanp, m ap pran franse. Ou menm, ou ka chwazi nenpòt lang ke ou vle. Epi lè w fin tape dwèt ou sou lang ke ou vle pou aplikasyon an ye sou telefòn ou, ou prale kote ki di se mettre d'accord. Epi ou prale la, sa se yon lòt anons ankò, w ap retire l. Nòmalman, l ap ba w entèfas lan konsa, ou prale kote ki di lancer l'analyse, ok. Epi sa se yon lòt anons ankò, nou prale la kote nan ti siy sa pou kapab retire anons lan. Ou prale kote ki di otorize a la. W ap otorize aplikasyon an sou telefòn ou. Se konsa, pandan ou tape dwèt ou sou li, ou ka remake fichye yo ap restore. Ok? Tout sa ki siprime nan telefòn ou, e pa erè osinon ou te siprime, ou ta renmen rekipere yo de nouvo. Pa egzanp, foto, nenpòt sa li ye. N ap pivote ekran an andedan aplikasyon an pou nou kapab al restore kèk foto ke nou te siprime deja. Pa egzanp la, ou ka remake m te siprime videyo sa. Otomatikman m tape dwèt mwen sou li konsa, w ap wè la make 1. M ap pran egzanp, m pral pran egzanp yon lòt foto ankò andedan aplikasyon an. M pa bezwen desann nèt, kite m ale nan, kite m pran foto atis lan. M pran de sa yo, aprè, tank m tape dwèt mwen sou yo, se konsa li anote anlè a la. Epi, m ap menm tape dwèt mwen nan menm espas la la. Aprè, y ap di m pou m ouvri. M ap tape dwèt mwen la konsa. Epi, sa se sa m sot restore yo, m ap tape dwèt mwen sou li konsa. Ok. Ou ka remake foto sa m rekipere l. Men foto atis la ankò. Ou ka remake m rekipere foto atis la. Ebyen, se konsa w ap kapab rekipere tout foto ke ou genyen ki te siprime sou telefòn ou nòmalman san okenn pwoblèm. Pa egzanp, m ap pivote ekran an rive anba. Tout sa, tout se sa m te genyen sou telefòn nan m te siprime. Egzanp sa. Ok. Ou wè tank m tape dwèt mwen sou li, se konsa w ap wè l parèt plis. Epi m prale kote ki make, ki anote nimewo a, m prale kote ki di ouvri. Epi men yo. Tout se sa ke m te siprime sou telefòn nan. Tout se foto ki te siprime. Ebyen se konsa w ap kapab rekipere yo nòmalman san okenn pwoblèm. Ebyen deja mezanmi n ap di nou. pataje videyo a pou plis moun kapab rekipere tout foto yo te gen sou telefòn yo ki te siprime e pa erè osinon yo te siprime e foto a, yo ta renmen jwenn foto a ankò. E se sa ke nou te pote pou nou kòm nouvèl videyo pou nou kapab rekipere tout foto nou genyen ki siprime sou telefòn. Tchaw tchaw, a la pwochèn.